Bonjou, bonswa tout zanmi, tout fans Dekouvri Lans Nou. Jodi a nou vini ak yon videyo pou nou pale nou enpe de istorik vil sa ki se Ansdeno. Jis avan m kòmanse, si ou fèk moute sou rezo sosyo Dekouvri Lans Nou a, pa bliye abòne, pataje, like li e pataje l avèk yon zanmi w pou plis moun kapab wè aktivite a. Soulajman dominan vil Ansdeno se ti mòn lan. Li se yon vil bò lanmè ki pa pozisyon jewografik li, jeneralman jwi yon klima nòmal. Vil la te fonde an 1798, li te monte nan ran komin an 1817. Kounye a, komin Ansdeno divize an 4 seksyon kominal. Li gen omwen 33 lokalite ak 20 abitasyon. Komin Ansdeno fwonte nan nò ak komin Dànmari ak Chanbelan, nan sid la pa minisipalite Iwa ak Mowon, sou bò solèy leve pa minisipalite Chanbelan ak Mowon ak nan lwès bò lanmè Karayib la. Moun ki rete nan komin Ansdeno yo rele Anslè oswa Enoden ak Anslèz oswa Enodin. Fèt patwonal vil la, Sen Jan Batis, selebre 24 jen. Ansdeno pote non yon kolon fransè, Eno, Anse Deneau, te sen nan evènman enpòtan 1869, tankou lit kako yo ak pikèt yo. Sou gouvènman prezidan Sylvain Salnave, vil la te wè lanmò Jean-Baptiste Perier, souvan ke yo rele Goman nan wotè li yo. Sipèfisi vil sa se 94,0 kilomèt kare, avèk yon dansite 307 abitan pou chak kilomèt kare. Li konsidere kòm yon vil ki pi dans nan depatman Grandans lan. An tèm de enfrastrikti edikasyon, minisipalite Ansdeno genyen 37 lekòl. An tèm de enfrastrikti sante, minisipalite a genyen yon lopital ak yon dispansè. Plis ke 31 legliz oswa tanp yo fè. 16 pwen dlo ki genyen ladan 3 rivyè, 8 sous dlo, 2 lagon ak yon letan. An tèm de kominikasyon, minisipalite a genyen 5 stasyon radyo. An tèm de enfrastrikti ekonomik ak finansye, minisipalite a Ansdeno genyen plis ke 2 komisyon kredi. Gen plis ke 3 otèl Ansdeno. Enfrastrikti administratif ak jidisyè, gen yon biwo taks, yon biwo lapolis, yon tribinal lapè, yon biwo eta sivil ak yon biwo reprezantan ministè agrikilti a. Lapèch ak agrikilti domine aktivite ekonomik komin nan. Gen plis ke 73 etablisman komèsyal nan vil la. Nan kantite sa, gen plis ke 68 ti boutik, gen plis ke 3 famasi ak plizyè magazen materyèl konstriksyon. An tèm de amizman ak lwazi, yon plas piblik, 8 klèb lannwit, 3 espas pou jwe foutbòl, baskètbòl ak volebòl. Eritaj kiltirèl vil la konsiste sou yon peristil. Se la nou mete fen ak videyo istorik vil Ansdeno a. N ap kite nimewo nou nan deskripsyon videyo a si tout fwa nou ta anvi ba nou sipò pa nou. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.